Mwen salye tout moun. Jodi a, mwen vin pale nou de kèk ekspresyon ki vrèman itil e ki fè pati de plonbri. Souvan, anpil nan nou kapab wè e anpil nan nou abitye itilize, men nou pa prete atansyon avèk yo. Donk, pou nou ta kapab konnen, donk, kisa e kilès vrèman yo ye. Donk, avan ke nou enimere pwen sa yo pou ou, n ap mande w pou w abòne a chanèl la, n ap envite w pataje l e fè kòmantè pa w. Dakò, n ap tounen toutswit. Pou nou gen EM ki se eau ménagère, nou gen EP ki se eau pluviale, nou gen EV ki se eau vanne, nou gen EU ki se eau usée, nou gen EF ki se eau froide, nou gen EC ki se eau chaude. Donk, yo nonb de 6. EM nan, se eau ménagère la, kidonk dlo sa li menm li kapab reyitilize. Sa vle di dlo sa li reyitilizab. EP a, ki siyifi eau pluviale la, ki se yon kaptaj eau de pluie. E twazyèm nan ki se EV, ki siyifi eau vanne, dlo sa menm sòti nan lavabo, urinoir e baignoire. Katriyèm, ki se EU, ebyen EU a li menm li se eau usée, dlo sa sòti nan evye, nan kwizin, ki se dlo grenn diri, grenn pwa, grenn mayi. E senkyèm nan ki se EF, ki siyifi eau froide, ki kanalize ak tiyo PVC. Donk, li kondwi pa yon PVC. E EC a ki se eau chaude, ki kanalize ak yon tiyo ke yo rele CPVC. Wòl li se pote dlo cho. Anplis, nou konnen nan plonbri gen 3 tip de fòs, ki se fòs septik, fòs pwiza e fòs pèdi. Nan kad fòmèl la, se konsa chak moun k ap konstwi ta dwe fè menm jan de travay sa yo. Premye a ki se fòs septik la dwe fouye ak yon pwofondè de 12 a 15 pye anviwon, miraye, betone, avèk yon klinawout sou tèt li. Dezyèm nan, ki se fòs pwiza, ki se yon twou ke ou kapab fouye ak yon pwofondè de 15 a 20 pye. Ou kapab itilize yon resipyan tankou chato dlo jis pou fè fòs pwiza sa. Twazyèm fòs la ke nou pral pale w de li ki se fòs pèdi, ki se yon twou ke ou kapab fouye ak yon pwofondè de 40 a 70 pye anviwon. Sa vle di twa fòs sa yo se fòs ki enpòtan ke tout pwopriyetè dwe konnen, dwe panse a mete nan mezon yo, yn fwa ke yo gen tandans oubyen yon ide pou yo konstwi. Nou remèsye w paske w t ap gade videyo a. N ap mande w ale abòne ak chanèl la pou w kapab jwenn tout notifikasyon swivant yo. Kote ke pwochen videyo a, nou pral eksplike w kisa aparèy sanitè yo ye, avèk aparèy sa yo, kisa yo fè avè yo, e ensi ke idwosanitè. Mèsi.